So what you gonna do? This is by June. Why? Nèg nago di kouchèt. Go talk to them, mommy. You gonna talk to Sa se Gwo Wòch. Yo chante sou Gwo Wòch Leman. Ayibobo, ayibobo. Ayibobo, Onsi Kanzo, ayibobo, Onsi Bosal, ayibobo, Ougan, ayibobo, manbo yo. Ayibobo pou pastè yo, ayibobo pou predikatè yo, ayibobo pou dyakon legliz yo, ayibobo pou tou lè tan de Dye, ayibobo. Oh, you gotta sing that child support and everything. Yeah. Go talk to them. Sa se rit Rada, se yon anvalou Doki Rada. Sou Gwo Wòch Leman. Gwo Wòch se yon fòs ki soti anba dlo, ki vin moute sou latè, rantre nan tèt kretyen vivan pou pale yon ta de bagay de fiti ou de pase ou, e pou fè yon ta de tretman maladi fizik e moral. Non mwen se Noé Bouvè, alyas Senkòb Peni nan mitan Degouden ki chita anba tonèl rasin Jan Zenga. Vodou vle di kilti, men ki chaje avèk espri, yon ta de espri natirèl. Lè n ap gade vodou nou an, vodou nou an pa gen imaj. Men se nou menm ki reprezante imaj la. Yo rele sa tabènak. Mwen menm mwen pa rele l bwat ogatwa. Mwen menm, mwen rele tan pa m nan tabènak. Paske se nan tabènak le Sentespri de Dye te chita. Se avèk tabènak pèp ejipsyen yo, pèp izrayelyen yo te konn batay. Se avèk tabènak yo vin gen pouvwa sou tout nasyon. Se sa k fè tanp pa m nan rele tabènak. Abobo, abobo, abobo. Eseye tande mizik sa. Ay, ay, ay. Vodou, vodou Legba. Vodou, vodou gran chimen. Vodou, vodou mèt kafou. Vodou, vodou ayizan keke ile. Vodou, vodou marasa 2, marasa 3, marasa dosu, dosa dwogi. Vodou, vodou papa loko. Vodou, vodou danbala wèdo, ayida wèdo, papa badè. Vodou, vodou simbi makaya, simbi andezo, simbi simityè, simbi ganga. Vodou, vodou mètrès la sirèn. Vodou, vodou simbi, vodou mèt agweta yo, vodou labalèn, vodou zangi, vodou, vodou Èzili Freda, Èzili Dantò, Èzili Mapyang, Èzili Boran, Èzili Jan Petwo, Èzili Dahomey, Èzili Jeri. Vodou, vodou mèt Nago di Kochè. Vodou, ogou feray, ogou badagi, ogou balendjo, ogou chango, ogou demannyè, ogou matchòpwèl, ogou vodou. Pa pouvwa tous les esprits du vodou, pa pouvwa tous les dieux, Allah, pa pouvwa Allah, pa pouvwa Bouddha, pa pouvwa Yahweh, pa pouvwa Jachwa, pa pouvwa Hachwa, pa pouvwa Jéhovah, pa pouvwa Jésus, pa pouvwa tous les dieux, que vodou Vodou Bovè. Vodou. Sa a se vodou lakay. Wi, fò nou ale sur les lieux pou nou al gade egzakteman kisa ki genyen sur les lieux. Paske gon pakèt moun ki tande pale de sur les lieux, men yo pa konnen kisa k sur les lieux. Men sur les lieux, se lè w al rankontre avèk Papa Loko nan gran bwa, nan dlo, nan bitasyon kote ke ou menm w ap asongwe a. Se sa ki sur les lieux, lè w ale sur les lieux. Nan djèvò, se lè w al aprann tankou jan w al lekòl. Mon 3, Pakitou a été fait. Et Pakitou a été transformé pour retourner à la source première. Principe émané du sein de l'éternel, âme de l'univers, divine lumière. Je t'invoque à mon aide, oui, viens, fluide créateur, pénétrer mes sangs amortis. Et vous auguste message du 13 août, ange de lumière, esprit céleste. Vous tout ministre de volonté de mon Dieu, venez à moi, j'implore votre assistance. Venez m'éclairer et me guider, portez à Dieu ma prière, il connaît mes désirs. Je veux soulager mes frères, mes sœurs et moi-même. Les fortifiant, les maintenir ou les rendre justes devant lui. Je vous implore par le Fils unique, égal au Père qui règne avec le Saint-Esprit dans l'unité de seul Dieu. Par le grand pouvoir de Dieu, le grand pouvoir de Dieu nous protège, le grand Dieu de l'univers est forteresse. Donne-nous la force, la puissance, la gloire, le courage de faire tout ce que nous voulons. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de son serviteur Jean Sampi, mal cesse de me faire souffrir et nous levons et nous commandons et pour toujours. Abracadabra, abracadabra, abracadabra. Alléluia, alléluia, alléluia. Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel. Djobodotaï, Djobodotaï, Djobodotaï. Kwasembu, Kwasembu, Kwasembu. Alassou, mesye, alassou, medam, alassou. Afoudaï, i, Vila Vila, Kongo, lè bouda fache kote chita atè. Abobo, abobo, abobo. Alao, alao, alao. Ezili Dantò, Ezili Mapiang, Ezili Boran, Ezili Jean. Mwen, se ou menm ki pwisan, se nou menm ki pwisan, se nou menm ki fòs, paske nou menm nou gen kat je, nou envizib. Nou envizib, pa gen moun ki kapab wè. Se nou menm ki konnen se Ginen nou ye, se nou lala nou, sala nou, masala nou, salango nou, makout, ti pwentèt ki ta pike sou kat pik. Nou konnen se nou menm ki pou mwen, mwen senkope nou nan mitan de goude ki chita anba tonnè rasin Jan Zenga. Sela vle di ke nou menm m ap pale jodi a la, se avè nou m ap pale. Pale avè nou, se pou nou kapab tande nou, se pou nou kapab fè tout sa ke mwen menm mwen voye nou fè, mwen òdone nou pou nou fè. Paske se avè nou m ap mache. Se ke vrèman nou santi nou avèk nou, n ap mache pou nou kapab rive kèlkeswa sikonstans. Paske mwen pa yon moun, non, m ap sal konsa, si mwen pa yon moun, mwen nan sikonstans sa. Ki sikonstans ke nou ye? Sikonstans nou ye, se yon sikonstans kote ke lapè se lavi. Lavi, ke m ap pale de lavi, men pandan m ap pale de lavi, m ap viv nan vi ke m ap pale de li a. Se sa k fè liv lan ke m ap ekri a, mwen ekri l sou lavi ki rele Lavi se mistè. Men lavi se mistè, m konnen mwen ekri Lavi se mistè sou lavi. Kèlkeswa tout sa ou wè ke m ap, jan m ap dewoule, tout jan m te fè, tout sa m fè, tout bagay nèt. E lavi se mistè. Men se nou menm ki nan ki tout sa pou nou kapab fè. Se nou menm ki konnen ki sa nou ka fè. Mwen menm mwen pa konnen anyen. Paske mwen menm kè m toujou kontan, m toujou an jwa, paske m konnen m ap sèvi yon fòs ki fò. Wi, m ap sèvi yon fòs ki fò. M ap sèvi yon fòs ki gen fòs nan li menm. M konnen ke mwen kwè nan yon fòs ki gen pouvwa, ki gen pouvwa ki pral retire nou an esklav an 1803. Fòs sa retire nou an esklav depi kèlke zan de tan avan Jezi Kris, sou le tan de Moyiz. Li vin retire nou an esklav sou le tan de Makandal e Boukman, Charles Mathurin. Li retire nou sou Desalin, Tousen Louvèti, Kapwa Lamò. Men fòs sa pou jis jounen jodi a l ap batay pou nou, pou jis jounen jodi a li la avèk nou, l ap lite. Malgre sa nou pa genyen l granmèsi, malgre sa n ap diskalifye l, malgre sa n ap diskrimine l, n ap fè yon ta de bagay sou non fòs la. Men, mezanmi, jou va jou vyen, pa ka je pa linèt. Jou va jou vyen, pa ka je pa linèt, non. Paske yon lè, tout bagay sa gen pou repete. Tout bagay sa, menm nan mond envizib la. Nou pa ka pran peyi fòs la pou nou pase l anba pye konsa. Nou pa ka pran peyi fòs la pou n ap kraze l konsa. Nou pa ka pran peyi fòs la pou n ap martirize l konsa. Nou pa ka pran pye bwa yo pou n ap koupe yo konsa. Nou pa ka pran pwodui chimik pou n ap lage sou tè yo konsa. Se pou nou fè bagay yo natirèl, jan fòs la mande l la. Si se pa sa, bay kou bliye pote mak sonje wi. Bay kou bliye pote mak sonje. Mwen pa gen kras pwoblèm ak kèlkelanswa moun nan, kèlkelanswa endividi ki te arive prezidan Dayiti. Men yon sèl bagay, fò peyi a kapab mache kòmsadwa. Fò peyi a, tout sa k ladan k te kraze, se pou tout kapab ranje. Se menm travay n ap fè ansanm avèk, menm travay Kapwa Lamò te konn fè yo, menm travay Boukman te konn fè a, menm travay Makandal te konn fè a. Se li menm n ap fè. Fòk nou pa chanje sistèm nan. Mwen, se yon sanba k ap pale. Mwen pa pale politik paske m pa fè politik piblik. Men mwen fè lapolitik sosyal. Anvè lakilti ayisyèn, m ap fè devlopman l anndan Florid. Men bagay yo poko ka mache. Men m konnen nan non fòs la, l ap mache kanmenm. L ap mache kanmenm. Men mwen swete congratulation avèk Michel Martelly. Michel Martelly, m konnen se ou menm ki pral fè leve tèt atis yo. Ou pral leve tèt atis yo pou fè wè atis gen yon lòt jan l panse, li pa panse menm jan avèk yon ta de moun k ap di yo se filozòf, menm jan avèk yon ta de moun k ap di yo se entèlektyèl. Kèlkelanswa kote ke ou ta ye, ou ta tande mesaj sa, ke se prèt Bovè, Noye Bovè ki ba w mesaj sa. Mesaj sa soti nan non Gran Wòch Leman e Èzili Dantò. Paske se pou nou aprann konprann. Se pou nou sonje peyi Dayiti gen mèt. Se pou nou sonje peyi Dayiti gen mèt. Mèt peyi Dayiti kapab leve kont nou si nou menm n ap maltrete l. Sela vle di ke nou pa respekte Mother Earth. Si nou pa respekte Ayiti, nou pa respekte Mother Earth. Se pou nou plante pyebwa. Se pou nou fè tout abitan kite lavil, desann pwovens, al plante pou nou kapab rekòlte, pou nou manje. Se pou fè tout moun ki te al etidye agwonomi, ki vin yon agwonòm, pa chita Pòtoprens. Se pou y ale nan pwovens. Lè yo rive nan pwovens, pou yo ede ti abitan yo plante, pou yo kapab rekòlte. Moun pa sipoze nan lari ap lave machin. Moun pa sipoze nan lari ap vann atibak sou tèt. Bagay sa yo pase mòd. Se pou peyi a kapab chanje. 2011 lan, se yon atis ki pran pouvwa a. M ta swete pou atis sa a pa fè atis yo wont. Sa se yon sanba k ap pale. Pa fè atis yo wont, se pou fè pou peyi an, pou tout moun ki te vote w yo kapab wè vrèman yo te vote yon atis pou prezidan Dayiti e li fè, li fè e l refè ankò. Pa okipe, menm lè ke ou te mete minis, ou te mete chanm lejislativ, ou te mete depite, senatè, kèlkelanswa, men ou menm, kenbe objektif ou byen pou ou kapab travay pou pa fè atis yo wont. Mwen se Noé Beauvais, alyas Senkòb Peni nan mitan degouden, ki chita anba tonèl rasin Jan Zenga. Le prêtre du vaudou, 100%. Mwen fè ti kòmantè sa sou lapolitik, men mwen pa yon politisyen. Mwen fè lapolitik sosyal, men mwen pa fè lapolitik piblik. Men mwen santi mwen kontan, daprèzavwa se yon atis k ap dirije peyi Dayiti. Men mwen ta swete pou li travay byen, dekwa pou yon jou, pou m pa tande se yon lòt kote ke l prale. Olye ke ou ta ale yon lòt kote, pito w fè tout lòt yo ki te deyò rantre, Prosper Avril, Henri Namphy, Delatour, kèlkelanswa moun nan ki te deplase kite peyi l, se pou nou fè l rantre nan peyi a, vin travay. Alphonse Laens, si l pa mouri antanke yon plantè òm politik, se pou l tounen vin plante. Vin fè abitan yo, vin aprann abitan yo plante, kiltive. Se pou nou tounen. Nou pa nan afè ni atache, nou pa nan afè ni chimè, nou pa nan afè ni rat pa kaka, ni grenn nan bouda. Nou pa nan ni makout, ni nan milisyen, ni nan leyopa. Men nou menm pèsonèl, nou ka ranje peyi a. Wi, nou ka ranje peyi a. Si nou met tèt nou ansanm pou nou bliye tout sa k te pase, n ap kapab met tèt nou ansanm pou nou fè yon inyon, pou nou ranje peyi a. Paske peyi a gen fòs. Peyi sa a gen anpil pouvwa. Ayiti gen pouvwa. Ayiti gen fòs avèk li. Fò nou kapab konnen fòs la la. Tande sa. Hein? Sou do ti pèp, sou do ti pèp ayisyen yo bezwen fè lajan. Sou do ti pèp ayisyen yo bezwen diskalifye. Yo tèlman antre pou yo kraze ti pèp ayisyen, yo menm antre anndan espri l pou yo diskrimine l. Fwa sa a, nou pa nan gwo ponyèt, nou pa nan san konsyans. Se pou nou ranje peyi a, paske m konnen gen kòb nan peyi a. Gen lajan nan peyi a, gen yon pakèt endividi ki gen kòb nan peyi a. Se pou nou met ansanm pou nou ranje peyi Dayiti. Se koz de jan de bagay sa yo ki koz mwen menm, mwen kapab tankou se yon moun ki pran egzil, m pa ka al nan peyi m. Men si peyi a te ranje, li te ranje nòmalman, m pa t ap menm bezwen Ozetazini, m ta pral nan peyi m pou m viv. Mwen bezwen peyi m menm jan l te ye lontan an. M bezwen peyi m menm jan l te ye lontan an. Pou pa gen grangou, pou pa gen soufrans, pou pa gen moun ap dòmi nan lari, pou pa gen moun sou moun ap mache nan yon mache tou sal, pou pa gen jan de bagay sa yo. Pou gen limyè 24 sou 24, paske se konsa l te ye. Pou mesye dam komèsan, komèsant yo menm, se pou yo gen yon kote pou y al achte. Se pou yo gen yon kote pou y al achte. Lè bagay la soti pa bò isi, fò garbage yo, fò yo mete yon kote pou yo jete. Pou machin garbage vin pran yo al jete, pou yo pa lage yo nan lari an. Paske sa, se brand new year. Sa se yon nouvo ane. Nouvèl ane sa, se pou tout bagay chanje. Kèlkelanswa moun ki ta gen nan kè yo, kèlkelanswa atis ki ta gen nan kè yo, yon rankin, yon anbisyon, yon jalouzi k ap kraze yo pou sa k rive a, retire l. Mete nou avèk atis la, epi pou n fè peyi a mache. Ayibobo, ayibobo, ayibobo.